On melanj konpa, rap epi afwo, depi lè l te soti nan dat 31 me 2019 la, anpil moun te deja wè se yon mizik ki anonse yon hit ki ta pral fè chemen l pou peryòd estival la, malgre tout twoub ki t ap boulvèse peyi a nan peryòd sila. Ayè vandredi 20 septanm lan, se te dat ki te kenbe pou l te soti videyo mizik sa ki titre An kachèt. Kontrèman ak lòt videyo trè sansyèl tankou Tranble, M anvi goute w pou n site sa yo sèlman, kote anpil moun konn kritike l nan sans l ap fè pwomosyon pou pònografi, ta sanble kritik yo rive nan zòrèy Roody Roodboy. Soti nan entwodiksyon, antre nan fon, pa gen yon mo ki di ki sanse pa respekte nan videyo sila. Jiskaprezan, sa ki rete yon deba sou rezo sosyo pi presizeman sou Instagram, se kisa ki pral pase kote mari demwazèl la vin jwenn Roody Roodboy nan bal maske a, men nan men ak madanm li. Antouka, li rete pou n swiv menm jan videyo a ta fè n kwè gen yon swit ki kache, lè n konsidere menm sou kont Instagram ni, natif Site Militè a ap jwe ak fanatik li yo, kote l poste fen videyo a epi li ekri daprè ou menm kisa ki pase. Yon lòt fwa ankò, Roody Roodboy pwouve se pa yon kout chans nan kalite bèl mizik li yo, kote l pa sispann gate fanatik yo depi kèk tan. Cheri jere bèl ou Pral mennen w danse afro konpa. Jimmy Fanor, RCH 2000.